Hello, bonjou, bonswa, se zanmi paw Ana, fanmi paw Ana ki retounen nan kay la avèk yon lòt bèl, bèl ti videyo pou ou. Jodi a, tout jounen nou tande m ap di ti sè m. Nou pa janm fè konesans ansanm avèk li. So, sa se my baby sister. So, li gen lontan li pa sòti, pa gen lekòl, rad yo rete la y ap twò piti pou li paske l ap gain weight, li manje maten, midi e swa, minui l ap manje. So, e pou tande l nan dayèt. So, li pral eseye rad yo, epi li pral ba nou ide ki kote li t ap mete rad sa yo ale, si l t ap mete yo ale kounye a la li t ap sòti ansanm avè yo, ki kote li ta pral avèk rad sa yo. So, an nou gade pou nou wè ki kote li t ap mete rad sa yo. Pa konnen ki kote li t ap mete yo ale. So, videyo a p ap long, se rad yo l pral eseye epi l ap di nou, m ap ba l pwen tou, ki kote l ta pral avè yo, konbyen m ap ba li pou rad sa yo si l t ap mete yo al tèl kote. M ap ba l pwen. An nou gade pou nou wè. An nou antre nan videyo a. Pa bliye lè w fin gade videyo sa, like, share and subscribe! Let's start number one outfit! Ki kote w t ap mete outfit sa pou w ale? Well, you could take this on a picnic or a, I don't know, you could go out together with some friends on the beach. This is really a beach outfit, so. Beach outfit? Yeah, you could do beach outfit. Si e pou beach outfit, m ap ba w 5. Where would you take this? You see, ki kote w te di ankò? You could go out with friends. Yeah, ou ka al sòti avèk friend, e ki kote ankò? A little restaurant, a little date, like if it's classy and simple. Restoran, m t ap ba w 7. Non, m ba w 8 pou restoran. Men pou al nan lanmè avèk sa, m t ap ba w 3. M retire 2 sou li. M ba l 3. Konbyen nou t ap ba li pou outfit sa? Premye outfit. Let's go for the second one. Kote w t ap met abiman sa ale? Pou abiman sa, m t ap mete l, let's see, a football game. Oh, football game. Football game, I give you 8.5. You could go anywhere with this. Disney, well, not really Disney. When it's cold, lè l fè frèt, ou ka mete l nan Disney or something like that. Sweater. I don't know how to say that in Creole. But yeah. So yeah. Ok, m ba w 8. Konbyen nou t ap ba li pou abiman sa? Li di li t ap mete l ale Disney oubyen li t ap mete l ale nan football game. Sa ti fi enteresan, hein? Ki kote w t ap al abiman sa? Mwen t ap ale nan yon ti fèt. Ki kalite de fèt? Fèt a zanmi. But ou konnen gen fèt ou prale ou pa ka mete nenpòt abiman, sa pral depan. Of course! You know, if you know it's a, depi ou konnen se yon fèt ki, like this. Birthday party. Yeah, a birthday party or a gender reveal, something. M t ap ba w. Non, gender reveal, birthday party. A barbecue, a barbecue. M t ap ba w 10. M ba w 10. That's the only one you get this. Nimewo 4 abiman. An nou gade pou nou wè kòman abiman sa t ap ye sou Mima e ki kote li ta pral avèk abiman sa. E pou nou ba l pwen tou, e pou nou di konbyen nou t ap ba li pou kote li di l t ap met abiman yo pou l ale. An nou wè. Kote w t ap met abiman sa ale? For this outfit, you could go to, like I said, on fèt. I'm pretty sure you could wear this to a graduation. Fèt gradyasyon, you know? Or something like that. M t ap ba li 5. Pou mwen, m ta pral nan Walmart a outfit sa. You would go to Walmart? Who goes to Walmart looking like this? Walmart, you wear like sweats or something. Uh-uh, m t ap ba w 5 pou li. Mwen m pa t ap prale nan gradyasyon konsa. Konbyen nou t ap ba li? Mwen menm m t ap ba l 5. Di m konbyen nou t ap ba li pou abiman sa, li di l te ka al nan gradyasyon, nan fèt avè l. Mwen menm m ba l 5. Oh la la! Alon bèl ti demwazèl, hein? Ou pa gen mennaj? No. Oh, ok. Eh, mon ti frè m, wi. We're related. Ki kote ou ta prale avèk abiman sa? Pou abiman sa, ou ka al legliz, on ti revèy, you know? Konbyen n t ap ba li mezanmi? Ann gade pou m wè. Fon ti vire non. Oh oh, montre m moun yo non. Ou konnen, m t ap ba w 10 paske ti abiman sa fè ti bouda w byen chita. Li ti bouda w byen chita. M t ap ba l 10. M ba l 10 pou abiman sa. Konbyen nou menm nou t ap ba li pou li? Nou prale pou sizyèm outfit, an nou bay Mima konbyen nou t ap ba li pou abiman sa, li prale pou l di nou ki kote l ta pral avè l e ki konbyen nou t ap ba li pou abiman sa, an nou gade pou nou wè sizyèm outfit, madmwazèl. Kote w t ap met abiman sa ale ti pitit? Pou abiman sa, m ta pral legliz avè l ankò, avèk nenpòt ti fonksyon ki nan legliz. Yeah. So li t ap mete l al legliz nan revèy, li di li t ap mete l al nan revèy, li t ap mete li ale nan nenpòt aktivite legliz, nan yon konsè, kèlkeswa aktivite legliz, li t ap mete li. Konbyen nou t ap ba li si se te nou menm pou rad sa a, konbyen nou t ap ba li pou rad lan, e èske kote l di an nou ta prale avèk li? An nou gade pou nou wè pou setyèm nan pou nou wè kòman sa pral pase. N ap antre nan setyèm abiman pou nou wè ki kote Mima ta prale avèk abiman sa e konbyen nou t ap ba li pou abiman sa pou kote li di a. An nou gade pou nou wè mezanmi. Mezanmi m ap di nou yon ti pawòl. Pa bliye lè w fin gade videyo sa pou like videyo yo epi share avèk yon zanmi w, yon fanmi w epi subscribe sou chanèl lan. Pa bliye peze ti klòch lan pou w pa rate yon videyo lè m poste. M ap pote videyo pou nou, aktivite pou nou. So, si nou pa bezwen rate videyo sa, klike sou ti klòch lan. Ok. Bon, si papa w wè ti rad sa, l ap koupe tchow wi. Ki kote w ta prale avèk ti abiman sa? Pou abiman sa, ou ka mete l, you could, the beach. Yeah. Yeah, you could go to the beach. Yeah, m ba l 10. Nenpòt aktivite a fanmi ou ka mete sa, you know. Ki kalite aktivite a fanmi? You know, just, ti aktivite a fanmi. Konbyen nou t ap ba li? Konbyen nou t ap ba li pou rad sa li di li t ap mete li ale nan lanmè? Ou t ap met jakèt la tou pou ale lanmè a? Pictures. Ou ka fè picture. Ok. Konbyen nou t ap ba li? N ap antre nan uityèm outfit nou ki se dènye outfit, ki se dènye abiman l ap ba nou e ki kote l t ap met abiman sa ale. Ou menm k ap gade videyo m yo, pa bliye like videyo yo, share videyo yo, epi subscribe sou chanèl la. Lè w fin gade videyo a, just klike sou ti Ban m yon ti like pou videyo yo. Share l avèk yon lòt moun ki ta renmen gade. Yon lòt moun ki ta renmen ri, wè jan Mima ap kòde senti l la. Share l avèk yon lòt moun. Epi, subscribe sou chanèl la. Kote w pral a ti moumou sa? Well, ti moumou sa, ou ka al, it's actually, it's not a moumou. But ou ka al grocery shopping with this. You could go anywhere. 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 No maryaj. Of course. Come on now. Of course not. Okay, you say anywhere. Ou ka al no grocery shopping. You could go to the park. Ka al nan park. Yeah. Konbyen m t ap ba li? Mwen m t ap ba l 10 paske m t ap pral shopping avè l, m t ap pral mete l al nan pak, nan aprèmidi, lakay. Konbyen nou t ap ba li pou ti abiman sa? Konbyen nou t ap ba li? Hey! Se la zanmi m yo n ap kanpe avèk videyo an. Mwen di nou mèsi ki t ap gade. E pa bliye like, share, epi what? Subscribe! Subscribe sou chanèl lan pou pa rate yon videyo lè n poste l. Bye bye! À la prochaine! Se te zanmi pa w Ana.